Yo, pa fè bri non. Pa fè bri piti. Sa k gen la? Yo, m gon moun, yo, pandan m ap sikile deyò a m pa vle wè m. Paske ou konnen men menm yo, m jere game mwen, wè sa m ap di w, m pa vle moun nan wè m. Je l annik tonbe sou mwen epi m pou m kouri antre anndan kay. Nan ki bagay misye vin antre m nan? Nan ki bagay misye vin antre m la li menm? Ou pa anvi ale? M poko prale m ap. Enben, ou ta ale, ou ta leve pye w met devan pòt sa tou moun sa kwazans. E depi moun ap soti anndan an la frè. Èske m di ou pa bon non krezi? E menm jan ansanm avè m ou ye depi w la. M gentan gate la. Letènèl. Yon mo pou pitit gason nou Jezi. Yon mo non. Yo. Vin gade, vin klè je nou. An nan met son afè. Hein? Jezi, m demen si leve m al lakay mwen. Jan misye gen bagay nan men l la, demen m al lakay mwen. Demen m ale. Doktè, ou pa bezwen pè krezi, èske m di depi w rete 10 kad, anyen p ap rive w. E sa m ap di w, jwè m di w la, tout game m ap jere la, ou byento gen pou konprann reyalite a. E sa m ap di w, sa k fè m di w konsa demen si Dye vle m ap aprann ou kòman pou jere bagay sa. Yo, m ap fè lari non, m ap fè fenèt. Men li Jezi, m nan si m bezwen yon bagay la, e la pou m pase tou? E la pou m pase tou? Fout tiye tèt mwen mwen menm. Leve, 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 leve. Ap pase. Sa k gen la? Gade, wè, ban m di w yon ti bagay. Wè la e pa nan pansyon l ye la. Wè lè l yo ap wonfle nan kabann toujou. Yo, ou sonje m te pale ansanm avè w? Enben, gen m yo k pral jere la. Tande. Wè nan kay isi a nou bwose bouch. Pa gen moun k ap bwose bouch. W ap ret a menm sant lan nan bouch ou. Sant avanyè, sant yè, sant yè maten, sant ane pase. Nou menm e konsa n fonksyone bò isi. Ou tande frè? E konsa èd la ye la, w ap ede m pa bwose dan m? Ki mòd de èd w ap ban m? E paske m wè w se yon moun ki ka itil, ou di m andeyò w soti. Wi. Ou te konn kouri dèyè cheval. Wi, dèyè poul. Dèyè poul. M renmen sa. Èske w wè m di depi piti? Wè, se sa k lavi di. Ou konn kote lavi ap mennen w. Gade kote w tonbe jounen jodi a, kisa k pral itil ou e kouri dèyè poul ou a. Tande, pa gen dòmi. Dòmi. Se wè, si w ap viv la, fò w viv ak, tande, pa gen touse. Pa gen touse, pa gen se. Tande, pa janm wè anyen difisil. Paske wè lavi pa yon bonbon siwo. Èske m di pou viv, ou sipoze riske. Se sa m pral moutre w nan lavi la. Tande, wè wè nik vini la, m tou di konsa, a, m pral moutre w kòman pou fè game pou met tèt ou deyò, pou jere tèt ou. E aprè w ap wè kòman bagay yo fonksyone. Se sa m ap di w. Nan ale. Vi sa di wi. Vi sa di di pa vini andeyò nan. Pa gad dèyè. Yo, sa e premye prensip. Lè w ap mache, pa gad dèyè. Èske tout sa k dèyè, pase w pase l w ale. Ou nan wout pa w. Tande, pa gad dèyè. Sa e mwen k ap ba w prensip. Èske pa gad dèyè. Ok, kanpe la. Wè la, nou rive nan lye de defòmasyon. Wè sa m pral di w? Ok. Pou n kòmanse, premye bagay nou pral gen pou n fè. W ap start la, w ap rive anlè a. Èske m tche? E mekanisyen w ye? W ap non mekanisyen, manje machin nan. Wè sa m pral moutre w la, e sèl mwen k ap moutre w li nan lemond. Wè sa m ap di w? E sa m ap moutre w la, l ap itil ou anpil. Anpil, anpil, frè. Wi. Sa. Fè bagay la avèk prensip. Yo, sa pa klas. Fò m byen ba w prensip. Lè bon ki ap ki fèt ou pa vin di m pa t montre w anyen. Èske m di? Wè la, sa e tras la. W ap kanpe dèyè tras la. Tande, wè la, li 19. Wè sa m ap di w? Li 19. Epi m ap annik soufle. M ap annik soufle, epi w ap pou, ou pete kouri. Èske w wè m di? Distans pou l 20 pou gentan retounen la. Kote m ap rive? Kouri ale! Ou pa bezwen konn sa k gen deyò. Èske w wè m di? Fè kòmsi se yon bagay moun ou te pran, epi w ap pete boulin. Wè sa m ap di w? Rive anlè a, bò kamyonèt la, epi apre sa retounen desann. Yeah. M pa renmen jan de bri kòmanse. Yo fòk kouri a prestans monchè, ou pa kab kouri epi zèl ou ap bay menn. Lè konsa m kouri, m ka kouri lòt jan. Ale, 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 ale! Ale! Retounen! Retounen! M ap tounen. M bouke tou. Ban m ti dlo. Yon ti dlo? Enben, foutbòl ou te vin jwe la? Yon ti dlo, yon ti dlo. Foutbòl ou te vin jwe? Bon, poko menm fè anyen. E 50 kou ou gen pou fè konsa la, wi. Jiskaske w bon, m tande w ap vin di bon ti dlo. M ap mouri. Tande, ban m di w yon ti bagay. Jan m vin jwe ansanm avè w la, dòmi ou sot dòmi lakay la pou granmesi. Pou m ap fè tout bagay sa yo pou m ap ba w prensip lavi kounye a la w ap zòzò. Epi tou kòman w ap kouri la? Ann imajine w si se te pèp ki t ap kouri dèyè w, yo gentan kenbe w wi. Yo, lè yo di w lage, lage, èske m di? Ou sipoze file tankou yon etwal. Wi, wi. Wè sa m ap di w? Lage! Lage! Tande, wè la pa yon chip. Depi wè m di w fè yon bagay li pou fè l ap sèvi w wi menn. Nou konnen, nou m ap mouri. Pa enpoze èske m di lage! Ankò. Yo kanpe la, dezyèm etap. E sa, ou wè la mwen gentan fè ti efò. Mwen poko fin bon non. Pa bliye antrene, m ap antrene w kòmsi pou te ka fè game. E sa m di w, kouche atè a plat. Kouche atè a. Kisa gen ankò? E mwen ki di w kouche, kouche men nou poko konn kisa m pral fè. Yo. Mwen pral pale ansanm avè w G. Èske w wè m fè? Ou wè lè kòmsi w antre nan mouvman sa, ou sipoze gen rezistans. Ou sipoze gen ti rezistans sou. E pa tout kou yon moun ba w pou santi l. Wè sa m ap di w crazy. E tankou se yon moun annik ba w kout pwen. Tande, li pa sipoze fè w mal. Li pa sipoze. Tande, wè, tankou wè ti, gade, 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 gade yon ti kout pwen m ba w, li gentan fè w mal. Pandan se tan li pa sipoze fè w mal. Tankou yon moun annik pran sou l pou se yon lo kout pwen konsa. Wè sa m ap di w, li pa sipoze fè w mal. Tankou wè, ti sa m pral montre w. Imajine w, pèp la ta kouri dèyè w, gen youn nan moun yo ki ta kenbe w. Wè sa m ap di w, pou yo annik rale yon wòch konsa. Wi. Pou fè kisa? Tande, yo annik rale wòch la, epi yo annik leve. Alòs ki gen isi?